My love, ou pral mèt pou nou pran yon lòt level wi, nou pa kab jere ti limena raz sa non. Oh, w ap swiv mon fi. Ey, fò nou met frechè sou nou. Epi tou aswè a gon pwogram baz. Nou pa ka rate pwogram sa pou anyen. Se vre? Oh oh. Nou prale. Pitit, sa w fè avèk vagabon yo nan lari a menm, di m non. Ah, bon, m bezwen ti mawozo pou m plimen bò tèt li wi, men m pa ka jwenn. Yo, bèl sa k pase? E pa m ba w. Ah, ou pa ka wè monchè m vin ra. M vin ra. M ra. Paske kounya, se nèg ki pa gen fanm Black ou wè chak jou. Ou wè ou menm ou pa gen fanm, lanbè wè w chak jou. Yo pa, men mwen kounya la, m gon pè fanm, non sèl kay. Fanm yo tèlman damou m bro. Kote gen fanm sa yo? Èske ou pa konn My Love Flo? M konnen yo. My Love Flo. Nan menm fanm sa yo ye. Gade, gade, kote misye ap fè tèt li. Yo. Bon, m gon mawozo la baz, se pa jwèt mwen, e tèt li m ap kale la baz. E vre? Oh oh. Kòman l rele? Bèl an Frans. Bon, e pou tèt sa menm m fè w vin chita la ansanm avèk mwen la, paske m konnen l ap vini wi. Li nan wout la baz. Men sa dyaspora m ap tcheke. Dyaspora yo menm, depi yo fin kouche w la baz, y ale ale yo. Yo fè w panse yo gen lajan, yo fè w panse yo gen lajan, e poutan yo pa gen yon goud nan men yo menm. E kòb y ap manje. Mwen menm avèk mawozo m ap annafè. Enben rele l, rele l, rele l. L ap vini, ou pa ka tann? Gad yon koze. Kote misye ap fè tèt li? Yo, fanm sa yo wè la maten, fanm sa yo gade baz. Yo kale tèt wi men. Atò monchè, ou wè pa, lè w gade w tal koze yo pa bon si w ap banm manti sou yo. M pa renmen sa non menm. Yo, fanm sa yo de mawozo yo ye men. De mawozo yo ye? Gade, gade, y ap bo ti pawòl, y ap pase men sou tèt yo. Gade, yo, fanm sa yo gade, ou gentan chire. Wè pòch ou, ou pa konn anyen nan pòch ou. Eh, Black, wè, m pa fout yon goud, wè. M gen pou m kraze menm avè yo, m pa fout yon goud. M pa fout yon, m pa fout yon goud. Pran konsèy mwen. Eh, poukisa? Fanm sa yo se mawozo y ap chache. Mawozo y ap chache? Si w konnen se yon mawozo yo al pran ba fanm sa yo, gade, y ap deplimen w. Lè sa w ap fè? Deplimen w kounye a. Ou mèt al lakay ou tande move zanmi. Gade, chonje m di w sa. Eh, eh, Chonje m di w sa. Eh, kwè. Piga w rele m nan telefòn pou ban m pawòl ankò. Eh, kwè. Ok. Men li wi. Oh, se li menm sa? Mawozo a. Li menm sa baz. Yo, wi, men dat m ap tann ou la. Shit, medam, sa n ap fè la? Sa n ap fè nan ti kote raz konsa? M kwè nou ta pote m nan restoran m te tou ban nou manje. Kote, kwa nou vin mennen yon dyaspora chita la? Bon, dat m ap tann ou la. Ey, avan tou, kot zanmi w la, Daje? Kèt, genlè m p ap ka rete menm, m prale. Ah, ou te rekonèt li kanmenm? M prale menm, m prale. Oh, m te rekonèt li, wi. E m ap pale w de Bèl an Frans ou a, ou pa di m anyen. Shit, m prale. Medam, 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 m ale tande. Kote w pral la, bebe? Vini, vini. Shit, vin chita, vin chita. Ban m di nou yon pawòl. Nou pa ka pale m de danje. Paske m pa rete yon sèl kote a danje. Epi tou, zanmi m a danje a nou gate. Poutèt ki misye lakay la e manje. Non sèlman lakay la e manje, medam, medam nou pa bezwen goumen. Danje lakay mwen l manje. Bon mwen, di m poukisa danje pa vin la. Poukisa? Li mete rès rad mwen l mete. Kounye a pè rad sa yo m te gen yo lakay lan, manman m pa mouye sa yo. Li mouye lòt yo. Lè danje vini pou l ta prete rad manman m gentan mouye yo. Epi di, m pa tolere, m pa tolere misye. Sa w di la, de pè w gen? Sa vle di li konn prete youn? Gen lè w pa pale anglè. Se sa w bezwen m ap fè w kado l bebe. Ebyen ok bebe, mèsi wi. E konsa nou pa manje anyen, sa k pase nou la? E ou menm m ap tann wi bebe pou w ka ban nou manje. Ban m retire ba ou cheri. Non, m ap retire l bebe, m ka retire l. Pa m gentan retire l. Non, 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 pase. L ap pou nou de. W ap fè semèn avè l, m ap fè semèn. Nèf m ap goumen pou mwen. Nou menm medam, nou menm, nou menm. O bebe. Nou menm, paske. Gade wi, se te kraze mesye. Woy, gade. Bon, aktyèlman la, ey, pito danje mouri, m a pou kò m nan vil la. Paske, yon nèg pa ka ap met rès rad moun, epi bay pou n ap pale m de danje, danje. Danje pa moun, non. Danje pa moun. Medam, te m di nou yon pawòl, wè la, m p ap ka rete. Pita pase tcheke m, epi pou m al avè nou. Wè kòb sa nou mèt pran l, peye pwa sa, sa tou. Fè ti zanmi kado l. Mwen menm m ap ban nou kòb nan pòch mwen, lòt kòb. Ok, ok, deja mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. E men, medam, gade, nou konnen m p ap ka rete sof, m pral pase la, m pral nan yon renyon avèk kèk gwo, paske m te gen ti Joe Zenith k ap vini, misye lakay la, misye ap desann, m pral jwenn avè l èpòt. Ou pa konprann? Men, medam, sof, m p ap ka rete bay, se. Pou mwen li ye wi, nèg mwen li ye wi. E pa vle pran nèg. Medam, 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 medam. Fè ban nou menm fòs kò pou nou li ye. Medam, medam, mwen menm mo pou li ye a nèt. M ap goumen pou mwen. Bebe. Gade, danje ap toujou ret nan prete rad. Kiyès ki madanm ou? Hein? Kiyès ki madanm ou la? Nou tou de cheri. On sèl fi. Oh, nou de, nou de, oh, oh. De fanm. fanm, de fanm, de fanm. Yonn ap devan, yonn ap kouche dèyè. De fanm mwen gen, de fanm. Mwen m ap devan. Medam, medam, medam. Kò m ap grate, medam. M ale tande, m ale. E sof, yes, pase. Ey, m pral anba n ap wè tande. Ey, pase prete m mwen lòt kòb ankò wi. Ok, ok. Li bèl wi, li fre wi. Anpil wi. E pa w te vle pran nèg mwen nan menm, ou pa te gentan rekonèt bèl afran sa. Se pou nou li ye, ou pa ban nou menm fòs kòb, ou pa ka antann. Antoulèka, m gentan bon sou, m gentan bon sou mawozo, pa wè? Ou pa wè kase m, kase m. M fè kòb mwen papa, m fè kòb. Yo, danje, danje, danje. Tonnè boule m baz, m vin nan boule. Baz. Sa k gen menm? M gon grangou nan fyèl mwen la baz. Depi maten m pa janm fè pipi. Sa w di m la? Oh, m tèlman grangou baz. Anben sa m ap manje men. Degaje w pran ti bagay non pou peze gaz men. M poko manje non men. Sa k gen menm? Di m non. Kote se nan sa? M sot anba, konnen m di w anba. Gen nan mwen baz. Baz, m pale fyè de ou. M di konsa baz dyaspora yo. Kiyès nan ou wè ti kout la la tou? Fanm mwen manke. Yo pè a. Yo pè a. Bon ti kout la mande m pou ou menn. Sa w di m la? Ey, m ka bon sou fanm nan wi men. Fanm sa yo konnen yo renmen dyaspora menn. Manzè pa t renmen w. Se mwen ki di manzè konsa. Ou menm, Ozetazini ou vwayaje, ou vin a rad chòp bagay eksetera. Ah monchè bon bagay wi, ou met pawòl sou fanm nan mwen menm tèlman renmen fanm nan m bezwen bon sou li. Medam, silvouplè vin pale nou. Sa k pase w la? Vin pale nou. M ap sonje m rekonèt ou. Ki kote w konn wè m? Se ou ki mennaj bèl anfrans lan? Wi se mwen menm wi. E kote nou prale la? E ou menm, sa w gon t ap. M te pale ansanm avèk ou menm. Wi, kote nou prale la? Poukisa w poze m kesyon sa? Non, m bezwen konn pou ki rezon. Nou pa konn kijan m rele? Kijan w rele? Se pa mwen ki ti danje a? Oh, wi, se mwen menm ki ti danje a wi. Se li menm k ap mache prete rad bèl anfrans lan wi. Kòman? W ap mache prete rad bèl anfrans. Avan yo te pral soti avè l paske pè rad la te gentan mouye, manman l t ap lave. Kiyès ki di nou bagay konsa? Bèl anfrans pale m de nou, yon bann ti pa bon nou ye. Yon bann ti pa bon, frekan. Pa ranson avè m tande. Kepi sa e pou li li ye wi. Kepi sa e Ozetazini li soti. Bèl anfrans ki pale nou, kisa bèl anfrans di nou? Bare rad Kòman m ap prete non tout sa k sou mwen an cheri se pou mwen wi non m pa ka kenbe sa kisa bèl anfrans di m pa ka kenbe sa vini vini m moutre nou yon bagay vini m moutre nou yon bagay m pa ka kenbe sa w ap sòti w ap sòti jodi a. Sa gen bèl anfrans la sa gen bèl E pa bèl anfrans te la men oh w ap sòti jodi a w ap joure w ap sòti jodi a sa gen bèl anfrans la meni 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 li pa ka ap di konsa se rad n ap prete meni se bonbon m sot ba li tèlman grangou ap touye ou tande tèlman grangou ap touye meni se ti bonbon m tande nou di konsa oh meni meni ou tande e ti bonbon misye sot pran nan men m la kounya la.